Men kòman pou ou abòne avèk channel la, peze ti klòch notifikasyon, like. Bonjou bonswa, a nenpòt lè nou pral gade ti videyo sa m pote pou nou aswè a. Pa bilye m di nou, pa bilye abòne avèk chanèl la. Pou chak ti videyo m pral lage pou nou paske se delivrans m pral pote pou nou. M kapab di nou nan moman sa se mesye delivrans la ki rive sou nou. Paske nan moman an m konnen gen anpil moun k ap soufri. Ti videyo sa m pral pote pou nou an, se youn nan videyo m pral pote pou nou sou chanèl la, ki kapab ede sou ti mesye yo. Sou ti mesye yo, m konnen mesye yo yo menm, yo se youn nan mesye, poutèt mwen menm m se youn ladan yo tou, fòk m di nou sa. Paske mesye yo lè yo rive yon kote, yo santi ke lè yo renmen ti boubout la anpil, yo pap dakò pou ti boubout la ba yo yon ti manje pou yo pa manje. Ou konprann sa m ap di nou, paske depi yo renmen ti boubout la, kèseswa ke jan manje a te ye, y ap manje. Epi men se annapre yo pral peye konsekans la. Aswè a m pote yon ti videyo pou nou pou m pale mesye yo, de mesye ki pran cham yo, mesye ki gen anpil soufrans yo. M pote yon ti videyo pou nou aswè a paske se frè m nou ye. Paske m konnen renmen nou damou, depi nou damou nou renmen, depi nou rive epi boubout la pase men n, manyen tèt nou, n karese nou, nou vle tete nou, epi nou gentan di bon fò m manje. Nou pap kite ti manje ale. Si nou di bon, m konn ba yo. E ou pran manje yon lòt fason pou m ap jwenn lòt manje a tou, m pap pèdi manje sa a, dekwa ke m pa pèdi lòt la. Sa k fè aswè a m pote ti videyo sa a pou nou. Ti videyo sa a m ap pote pou nou pou chak grenn gason m konnen ki gen, ki trape maladi cham. Sa k fè m kòmanse esplike nou depi nan kòmansman pou jiska lafen. M konnen gen anpil nan mesye yo ki gen cham, ki gen yon doulè vant fè mal, apre karès la epi apre damou an tou, gen yon doulè k vin apre, toujou gen yon ti vant fè mal. Toujou gen yon ti vant fè mal, toujou gen yon doulè. Lè sa rele menm maten, midi e swa s on rèl. M ap pote ti videyo sa pou nou, m ap pote delivrans nou pou nou jodi a. Paske byen lontan m te vle pale de sa, men m pa t ko jwenn chans pou m te antre sou chanèl la, epi pou m te pote videyo a pou nou, pou m te pote delivrans pou nou. Aswè a, mesye delivrans la pote delivrans pou nou. Mesye ki pran cham yo. N ap bezwen yon pake tabak. Men tabak la, sa pral depan de kote w ap viv la. Si w ap viv Chili, m konnen se tabak w ap jwenn, w ap jwenn tabak fèy. Men tabak la, w ap pran yon fèy tabak. Fèy tabak la, w ap pile l. W ap pile tabak la, e w ap achte yon bwat lèt kanasyon. W ap vide lèt la nan goblè a. Epi w ap mete tabak la ladan l, epi w ap bwase l. W ap bwase l ansanm avèk tabak la, w ap vire l ansanm avèk tabak la, lèt kanasyon avèk tabak la. W ap vire l ansanm. Epi kounye a, lè w vire l ansanm, ou byen bwase l. Men fò w chèche yon pozisyon pou lè w fin bwè l, pou w kouche, pou w alèz. Paske sa k nan vant ou a, li pral netwaye w, li pral lave w, li pral mete w pwòp. Epi annapre ou pral gade, ou pral wè menm fi sa li menm ki te ba w ti cham nan, paske depi l fin ba ou l, li gentan konnen ou pral gon soufrans. Epi apre de twa jou, lè l gade l pral wè tonton sa pral tèlman fre nan lari a, tonton an pral tèlman bèl, paske l konnen depi l fin ba ou l, pa gen delivrans pou ou. Sa k fè aprè midi a, m di nou pa bilye, pou nou ka jwenn plis videyo, pou nou ka jwenn plis delivrans, m di nou pa bilye abòne avèk chanèl la. Se videyo sa m pote aswè a pou mesye yo. M kwè demen si Dye vle, Bondye ap ban m plis fòs, plis kouraj. Pa bilye abòne avèk chanèl la pou n pa rate okenn videyo. Demen si Dye Bondye ap ban m plis kouraj, m ap pote demen si Dye vle pou medam yo. Jodi a m pote pou mesye yo, demen maten se pou medam yo. Si Bondye kontan. Men kòman pou ou abòne avèk channel la, peze ti klòch notifikasyon, like.